Lapatri travay. Adye manman, adye papa, woy. Adye, adye, adye. Non pa m se Lanack Adrien. Jodi a, mwen pote pou nou yon lòt bòn enfòmasyon. Poukisa ou dwe aprann yon metye? Aprann yon metye nan kèlkeswa peyi kote w ye, pa egzanp, Ayiti, Brezil, Kanada, Etazini, Lafrans, e Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote w ye a, poukisa li nesesè pou ke ou aprann yon metye? Sitou pou moun k ap viv Brezil, ki ap chèche yon travay e ki poko pale lang lan tou, poukisa li enpòtan pou aprann yon metye? Jodi a, nan tout mond lan, tout moun konnen ke premye bagay pou ki fè ou santi ou konfòtab, ou santi ou alèz, si w ap viv avèk fanmi ou oubyen avèk zanmi ou, ou ka toujou santi ke w ap viv tout bon, menm si ou pa nan yon somè, ou pa o somè, men ou kapab reponn a bezwen primè yo, se yon metye epi se travay. Bon, patikilyèman se travay, travay pou travay. Jwenn yon djòb, e oubyen si ou pa jwenn djòb la, men ke ou menm ou genyen pwòp antrepriz pa w. Men nan lè de ka, antrepriz pa w oubyen djòb la, ou bezwen sa k rele lajan pou ke w kapab fonksyone. Men pou w jwenn lajan an, ou bezwen travay. E pou travay, fò w genyen sa k rele yon metye. Se pou sa ke jodi a nou vin pale w de enpòtans ki genyen pou w kapab gen yon metye. Pa egzanp, pou moun k ap viv Brezil, anpil Ayisyen k ap viv Brezil konn reyalite sa. Tout bagay Brezil, tout sa w aprann Brezil, tout sa w fè Brezil, se yon metye ke li ye. Sa vle di w ap bezwen yon papye pou li. Ou al travay nan restoran an, ou te kòmanse kontan nan restoran an, nan kanè travay ou an, yo, si y ap revoke w nan travay la oubyen si y ap voye w ale nan travay la oubyen kèlkeswa, paske se tèm sa yo itilize, voye w ale nan travay la, e pou kèlkeswa kondisyon an, y ap toujou mansyone sa w te konn fè. Si toutfwa, e ou te gentan nan travay, nan restoran kote ou t ap travay la, epi yo di, a, men sa, ou t ap travay nan kwizin, ou te sesi, se pou sa li te siyen kanè w. Enben, li gen plis fòt chans pou ke chak travay ke w pral jwenn, yo anboche w ladan, paske y ap gentan wè se nan sa ke w gen eksperyans de travay. Donk, eksperyans de travay la, li konte pou bokou, e se sa k fè, plis ou fè eksperyans de travay la nan yon antrepriz, nan yon metye ke ou menm ou admire, oubyen nan yon metye ki ale nan sans pa w, se plis tou ou gen chans pou toujou travay nan menm kategori metye sa a. Ebyen, se sa k fè ke si w ap aprann yon metye, oubyen si ou te deja vini avèk metye pa w, ou te gentan aprann yon metye, ou di, a, men nan kisa ke m genyen konesans, w ap wè ke y ap anboche w, y ap kontrakte w pou konesans ke w genyen an nan metye ke w te aprann nan. Paske jeneralman menm depi w al mande travay nan yon empresa, nan yon antrepriz Brezil, yo toujou mande fò w genyen yon metye, oubyen fò w prezante yon curriculum vitae, yon CV. Nan CV a, y ap di men sa w genyen kòm metye, men paske menm si ta yo ba w djòb la, menm si yo ta ba w li, y ap toujou bezwen ke ou prezante yon CV, CV a bay yon ansanm de enfòmasyon de ou menm. Ebyen, li enpòtan, ekstrèmman enpòtan pou ke ou aprann yon metye. Jodi a, mwen vin di nou ke Brezil ofri opòtinite, anpil lekòl bay opòtinite pou aprann metye gratis. Pa egzanp, nou genyen FEHAP e ki bay metye gratis. Gon pakèt lòt lekòl ke m pa bezwen site non yo la ki bay metye gratis pou ki pèmèt aske ou menm ou aprann yon metye. Jodi a m vin di nou sa a, paske se ekstrèmman enpòtan pou moun k ap chèche travay yo, e ou pa ka ap chèche travay pou ke ou pa chèche genyen an premye lye yon metye. Yon metye se ekstrèmman enpòtan. Si ou poko kite Ayiti, ou gen plan kite Ayiti nan 6 mwa k ap vin la yo, aprann yon metye pandan 6 mwa k ap vini la yo, epi lè w vini Brezil, sa ba w plis chans, menm si w poko pale lang lan, ki se yon eleman ki ekstrèmman enpòtan. Nan lòt videyo n ap gen pou n pale w ti kras de sa, poukisa w dwe aprann lang peyi kote w ap viv la. Ou dwe aprann yon metye. Si w gen plan pou vin Brezil aprè 1 an, pa sèlman Brezil, ou gen plan pou al nan nenpòt ki peyi, Etazini, tout sa yo, anvan ke ou deplase, mwen mande w favè sa, aprann yon metye. E si ou te kapab menm nan peyi kote ou pwale a, ou gentan konn ki peyi ke li ye, ou ka kòmanse aprann lang peyi a, kòmanse egzèse w, paske w ap bezwen 2 eleman sa yo pou ke ou fonksyone nan peyi a. Aprann lang peyi a, aprann yon metye, e se sa k ap fè valè w, se sa k ap montre ke enpòtans ou menm. E se sa k ap fè tou, jeneralman, ou chèche ou jwenn travay ke ou te ka espere jwenn nan, oubyen travay ki nan gou pa w la. Mwen di nou mèsi paske nou te pran ti chèz ba nou pou nou tande m, pou nou resevwa ti konsèy sa a ke m te pote pou nou an. E m ap vini avèk lòt konsèy, sitou pale de poukisa ou dwe aprann lang peyi kote w ap viv ladann nan. Pa bliye abòne nan chanèl la, abòne nan kanal la, e kite yon like, kite yon kòmantè pou nou menm anba videyo sa a. E konsa, w ap ankouraje nou toujou chèche bòn enfòmasyon, toujou vini ak bon konsèy pou ou, pou w kapab fonksyone byen nan reyalite a, fonksyone nan peyi kote ou menm ou ap viv la. Ebyen, mwen renmen nou, mwen ban nou randevou pou yon lòt videyo. Tchaw!